Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade ti videyo a. Nou pa mwen se Merline maten anvan m al legliz, mwen chwazi fè yon ti videyo pou yon sitiyasyon k ap pede pase kote ke anpil moun sou Facebook chita y ap trete de moun Ayiti k ap manje kaka. Ou menm ki gen chans ke w vin isi, Bondye ba w posiblite pou w vin isi, sa pa vle di tout moun pa ka vin isi. Pa vle di ke nan paradi w ye pou sa. Non. Se pa tout moun Ayiti k ap mal viv. Epi sou, bon, si w te Ayiti, konbyen fwa manman w te konn pran kaka oubyen papa w te konn pran kaka met nan veso ba w manje? Konbyen fwa w te konn boure men w nan kaka pou manje? Poukisa ke w konprann tout moun Ayiti ap manje kaka, ou konprann ke o wi moun Brezil, moun Chili ap manje kaka? Non! Brezil, Chili kòm se nan peyi etranje ou ye tou. Moun sa yo peye bil chak mwa. Yo fonksyone chak mwa. Diferans la se kòb la. Kòb ameriken an sèlman ki gen diferans ansanm isi avèk Brezil, avèk Chili. Pa vle di moun yo anpil, menm si moun yo ap plen di ap pase mizè, se pa tout k ap pase mizè. Gen nan peyi sa k ap pase mizè. Gen moun k ap viv Sendomeng k ap pi byen viv ke yon moun ki Ozetazini. Mezanmi, poukisa nou oblije ap trete de yon moun Ayiti ap manje kaka? Moun pa konn manje kaka. Menm paran ayisyen yo ki vin isi yo, se nan menm makèt, nan makèt y ale, y achte menm sa pou fè manje ayisyen. Se manje ayisyen yo fè. Y achte se pwa, legim, bagay sa yo vyann pou fè manje ba nou. Konbyen fwa nou wè manman nou kaka nan veso ba nou? Poukisa nou konprann tout moun ap manje kaka? Nou vrèman pa respekte moun nou menm ayisyen. Nou vrèman low class. Toujou yon ayisyen ap manje kaka, manje kaka. Wè, epi m wè gen anpil moun k ap kritike moun ki sòti Brezil, ki sòti Chili, ki sòti kote ki antre nan peyi a. Depi w nan peyi sa, depi w anba syèl ble a, se eritaj ou li ye. Chak moun, whatever w te fèt isi, ou fè pitit isi, whatever ou te citizen, whatever ou te ameriken, chak nan nou gen yon grenn paran nou ki te pran wout la sou vant li, ki te pran lamè, ki te rantre isi, ki ka koz jodi a nou ka benefisye yon rezidans. Men sispann inyore Ayisyen parèy nou, sispann trete de Ayisyen mal. Poukisa lè yon lòt nasyon trete nou mal, nou fache, nou vekse, nou gen pwoblèm paske yon moun di konsa ke nou soti nan yon peyi tou kaka. E nou, epi n ap trete pwòp Ayisyen parèy nou k ap manje kaka. Majorite blan isi prèske bezwen pale kreyòl. Ou imajine w tankou Spanish ou tankou Kiben ak yon Ayisyen. W ap fè live la, ou di yo wi, ou nou chita isi n ap manje kaka. Epi Ayisyen tradui ba li. W a imajine w, kote respè w ba nou, kote valè a? Pou trete yon moun ap manje kaka. Ou menm k ap trete yon moun k ap manje kaka Ayiti, ou gen yon grenn sè w, ou gen yon frè w, ou gen yon fanmi w, menm lè l pa Ayiti, men w ap gen yon matant ou, w ap gen yon fanmi w kanmenm ki Ayiti. Konbyen fwa lè l di kaka l ap manje? Konbyen fwa yon moun pran kaka met nan veso l ap manje? Epi pou trete yon moun ap manje kaka. M ta renmen konnen konbyen fwa nou wè yon bagay konsa fèt. Sa vrèman fè m mal chak lè m wè yon moun ap trete de Ayisyen ap manje kaka, yo sesi ap manje kaka Ayiti. Pandan ke mwen menm mwen gen fanmi m Ayiti, m gen papa m, m gen frè m, m gen sè m, m gen manman m Ayiti. M pa ka pèmèt moun vin di moun ap manje kaka. Epi ou menm ki san konsyans, ou trete yon lòt moun k ap manje kaka. Si Bondye ba w chans, ou ka gen de gouden nan men w. Sa pa vle di kòmsi ou siperyè pase tout moun. M gen san, ou gen san. Si m mouri, mwen santi, w ap santi tou si yo pa mete nou nan mòg, si yo pa antere n ap santi tou. Se anba tè nou tout prale. Poukisa yon moun ap trete yon moun ke, oh, w ap manje kaka, w ap sesi, w ap sela. Why? Why? Chak moun gen fason pa yo pou yo antre isi. Chak moun ka vin Ozetazini. Sa, chans pa w gen dwa jodi an. Men lòt moun nan ka pou li demen. Gen moun ki Ayiti ka viv pi byen ke yon moun ki aletranje. Ou imajine w kote w pran yon sè w, oubyen w gen yon frè w, oubyen w gen manman w, oubyen w gen papa w. W ap voye 100 dola oubyen 50 dola ba li chak semèn. Li p ap peye bil, li p ap peye kay ladan l. W ap voye 2, w ap voye 300, sa depann de kouraj ou. Avèk ou menm, lè w travay, w ap peye bil prèske chak semèn. Si w peye kay pou premye, pou lòt semèn w ap peye telefòn, w ap peye lòt sesi, w ap peye sela. Yo pa gen anyen y ap peye. Dèfwa moun Ayiti ap pi byen viv pase nou. Yo manje sa yo vle. Bon, okontrè, moun Ayiti, nou pa ti medam Ayiti yo jan yo fre. Y ap mete tenis sesi, pantalon se lòt bò, pase se pou jan ti medam sa yo bèl grèvèl sesi lòt bò. Ou wè moun sa yo menm k ap pase mizè? Ou wè se moun k ap manje kaka? Epi m pa kwè moun manje kaka tou, n ap trete yo konsa. De tout fason, m prale legliz maten an. Avan ke m ale legliz, m te vle fè ti pale sa ansanm avèk nou. Pa bliye ale sou chanèl mwen an, ban mwen yon like, abòne avèk chanèl mwen an. Yon pakèt ayisyen low class, yon pakèt stupid k ap trete moun mal. Bye! M vrèman fache maten an.